Enfo pa m. Wè moun fou chak jounen k ap fè yon bann analiz tèt anba epi pou l ap pran Guy Philippe, li anfas Guy Philippe. Bravo! Kanpe anfas Guy. Ya, pèp la wè w. Ou pa anfas CPT a ankò, ou anfas Guy. Lajan sa a remèt li. Lajan sa ap pete fyèl ou la fè w pa viv ankò frè. Remèt lajan an. Se frè nou ye kòmandan. Remèt lajan an. Kanpe bò pèp la. Ou pa ka ap kont Guy kounye a frè. O l kanpe anfas Guy kareman. O Guy, li lè pou sispann blofe pèp. O Guy ap blofe pèp. Li lè li tan pou sispann blofe pèp. O sa vle di Guy Philippe kap blofe pèp. Si nou gen grenn nan bouda nou al tirel pestel. E pestel li kache. Al lakay li al tirel pestel. Si nou gon rèv pou Guy Philippe, on plan pou Guy Philippe, menm jan nou gen l ak tirel lan antre lakay li al chachel. E pestel li ye, nou tout konnen li pestel. Dwon sou tèt li pestel. An pèmanans. Jodi an la nap pran pòz entelijan nou. Oh non, Guy Philippe fò, li lè li tan pou sispann blofe pèp. Guy Philippe pa blofe pèp. Ou menm depi 2018 wap blofe pèp. Fo revolisyonè, vòlè, gang, visye, asasen, kriminèl. Vòlè. 2018 wap blofe pèp. Anben ou mèt kite Guy Philippe kote li a. Apa Guy Philippe antre la, dispozisyon Guy Philippe, ou wèl pa nan blòf. Guy Philippe di 7 fevriye, map desann Pòtoprens m pral pran pouvwa a nan men Ariel. 2 menl 2 pyel, li pa gen zam sou li, li pa gen zam bò kotel, li pa gen 9 milimèt nan menl, li pa gen nèg a zam dèyè dol. Li desann. Ou menm sèk wap bay pèp manti. Ou te di w pral nan primati la a 7 out. Kote w? Vòlè w kache. Ap blofe moun. Ou te panse Guy Philippe ta pral nan batay nan bay bagay sansal sa la nan vil lan. Nou bare mete abiye w an gran chèf o pral nan primati. Kote w sa w fè? E ou kap blofe moun. E ou kap blofe moun. E ou k pran pòz ou a pèp. E ou kap kreye lapè. Pandan ti mesye w yo ap tire moun labodri. Ti mesye w yo ap manje moun savyen. Ti mesye w yo ap manje moun sarazen. Guy Philippe pa la pou l blofe pèp. Se vre m nan peyi an menm jan avè nou. Na degaje nou fè sa nou vle avè m. Paske nou abitye fè l. Nou fè l ak Netty, nou fè l ak Néhémie Joseph, nou fè l ak Legale, nou fè l ak tout moun zafè. Men verite yo ap rete la. Pawòl yo ap ret sou YouTube. Men n ap fyèl nou ap pete tou. Ap trete Guy Philippe de blofè. E ou k blofè magouyè. Wap trete nèg la de blofè kareman. Pandan nèg la pa nan tripotay avè nou, nèg la postel pestel, li poze. Drone nou sou tèt li. Nou fè menm ak sistèm nan. E pa Guy Philippe pou atake, se nèg ki baw zam yo pou atake. Se pa Guy Philippe pou atake, se nèg ki mete w nan gang lan pou atake. Se pa Guy Philippe pou atake. Se nèg ki retire w nan lapolis ki fè w vin gang lan pou atake. Pierre Esperance pou mache pran. E Pierre Esperance pou mache pran tonton, e pa fè dyalòg sou Guy Philippe. We, ou bare frè m, ou angaje papa. Pèp la mande anraje, jenès lan mande anraje, tiktokè yo mande debòde. Ou pran! Rèy ou gen pou l fini. Kounye a ou lage nan kò Guy Philippe. E pa Guy Philippe ki lage tiktokè k ap di revolisyon. A pawòl la pale papa tout kote revolisyon an Ayiti. Nouvèl la rive! E nan kò Guy Philippe ou lage, ou gentan ap di Guy Philippe blofè, ou gentan ap di Guy Philippe, e ou k blofè, depi 2018, fo revolisyonè, vòlè, visye, gang. Si w panse ke w pral met yon gang nan tèt pouvwa a la, ou echwe. W ap mouri ak tout ras gang parèy ou yo. Jòdi ap pran pòz bagay nou, kòmsi se entelijan nou ye, se ou k entelijan. Zam nan kenbe nan men w, li lè pou sispann tire pèp. Gregorio Loupelong nan Sendomeng te gen zam nan men l, li se te yon ofisye. Yo te bay misye zam nan pou l te tire pèp dominiken lan. Li pa t touye pèp la. Lè l te rive nan zòn pou l te pran zòn, pou l te antre egzatteman nan Santiago, ou konn sa misye te fè? Pou l antre nan kapital peyi an. Ou konn sa l te fè? Li tire anlè, epi pèp la kouri, epi l plase yon baz. Men nou menm nou kraze kay pèp, nou brize pèp, nou touye moun, 50 moun mouri, 80 moun mouri, 100 moun mouri, moun yo santi nan zòn nan, dife pran moun yo, boule yo tou vivan. Al gad istwa nou kisa Loupelong te fè Sendomeng. Ebyen jòdi an la yo pran tèt Loupelong, yo plase l tout kote. Yo te ka plase tèt ou kòm yon revolisyonè tou wi menm lè w konn vòlè. Men depi w te fè yon batay pou pèp lan, menm lè se gang ou ye, yo ka plase tèt ou nan tout mi k genyen, men depi w te delivre pèp la anba sa l ye la, se ou k te kapab, ebyen kounye a w pwouve ke w kont yon nèg k ap batay pou pèp. Popilasyon lan kòmanse wè nou monchè. Si se yon lajan w pran nan men gouvèneman, w mèt remèt li. Ou mèt remèt li. Ay pèp la p ap pèdi istwa non. Pèp la p ap pèdi istwa. Ou pa wè pèp la konn istwa Guy Philippe. Yo konn, si Guy Philippe te konn tire moun la, pèp la t ap lage l papa. Ey! Ey! Si Guy Philippe te konn vòlè magi, pèp la t ap lage l papa. Wey! Si Guy Philippe te konn vòlè afè moun la, Pierre Esperance tap gentan fè nòt pou li, fè dosye menm jan avèw ki te nan masak la saline papa eh! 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 Ap vin di Guy Philippe blofè. Hein, Guy Philippe konn al kraze kay moun Matisan, Guy Philippe te kreye va. Lè Guy Philippe tap batay lan, lè Guy Philippe te nan Dèlma 33, w pat wè aksyon l t al fè Site Solèy? Lè Site Solèy tap bay pwoblèm, premye atak Guy Philippe te fè, l te deplimen Site Solèy. Li te netwaye Site Solèy. Kisa w te fè ou menm pandan 14 an nan lapolis, ou vini la kounye a e nan gang ou antre? E poukisa sa w al defann, w al defann pòch ou? Ou renmen lajan twòp. Kounye a pèp la wè w. Ou kont on nèg k ap pale de revolisyon. Oh Guy Philippe non, fò w met pye w atè. Ki bò Guy Philippe pral met pye l atè la la? Li gen zam? Blan bay Guy Philippe zam? Blan ba w M50, blan ba w M60, blan ba w Galil, blan ba w T65, blan ba w tout zam pou batay kont pèp lan. Kontinye fè ekstèminasyon lan frè m. Kontinye. Kontinye touye nou. Kontinye fè nou pati. Kontinye fè n kite peyi an. Kontinye touye 2000. Kontinye touye 3000. Kontinye touye 4000. Gon lè w p ap ka touye ankò frè. Gon lè se lanati k pral batay pou nou. E lanati, gon lè gon fyèv jòn ki ka pran w, li eklate w. Gon lè gon fyèv, si lafyèv egziste tout bon, si Dye egziste tout bon, gon lè w ka kouche sou kabann, fyèl ou pete. Vagabon. Sansal. Lè w ap pale ak moun de byen, pale ak moun de byen byen. Ap di di Guy Philippe blofè. Kote Guy Philippe pase l blofè sa? N ap fout nève moun. Jodi a gen moun ki pou kanpe sou yon rezo pou pale avè nou kòm blofè. Leta pa renmen nou vle, vre mesye. Leta sèvi avè nou paske gen koripsyon nan peyi an. Nan ki peyi serye w konn wè on nèg kenbe zam nan men l, l ap fè sa l vle, l ap blofe moun? Si se te la an Repiblik Dominikèn ou te, ou te gentan nan prizon deja. Yo t ap arete w. Men w ap fè yon travay pou blan, w ap travay pou bòs ou, ebyen yo kenbe w la, y ap pran pòz di w teworis. Manti! Ou pa fout teworis vre, yo konnen. Bann blofè, bann magouyè, bann vòlè, bann visye, bann gang, li lè li tan pou n bay peyi a yon chans. Si gen moun ki pa ka pale avè nou, gen moun ki ka pale avè nou. Bann blofè, bann lapè pèpè, bann kriminèl. Kounye a e pa lòt moun ou lage nan dèyè l, ou lage nan dèyè Guy Philippe de gidon. Avan yo lage yon mesaj dèyè Guy Philippe. Avan yo ankò lage. Kareman, byen frekan w kanpe w ap joure tiktokè yo kounye a. Pa joure tiktokè yo, se ou k fè yo pati. Pa joure tiktokè yo. Se ou k fè tiktokè yo kouri antre Chili. Se ou k fè yo al Brezil. Se ou k fè tiktokè yo ap pran a pye. Men aktyèlman la, yo di yo koupe, yo koupe, yo koupe. Tande, ou konn sa k pi lèd lan menn? Yo koupe stati legal moun yo ki te vwayaje k pa t mande Etazini pou l te pati. Stati Biden yo. Kounye a la yo pè antre paske yo konnen w gen gwoup ou k ap veye w pou yo touye w depi èpòt. Bann visye. Si nou ka akonpaye pèp la akonpaye l. O yo mande w pozisyon, kareman w di pozisyon, o m p ap nan batay bagay sa a, w ap pran pòz fawouchè w, o lajenès se nou k pou fè batay nou, mwen menm m p ap ladan l, on vòlè tankou m. E kounye a w kwè e vòlè w ye? M kwè w pa t janm vle yo rele w gang. An w dakò gang kounye a? Kisa w te konn di pou lòt gang yo? Sa w te konn di Lanmò 100 jou? O Lanmò 100 jou gang. Sa w te konn di Izo? Izo ti gang. Kounye a w antre nan vòlè a tou ou menm. Li dous. Li dous. E pa tout nèg k ap ka antre nan gang. E pa tout nèg k ap ka antre pou maspinen pèp. E si yon fwa ou ta wè Jacky kenbe yon zam nan men l, se pa pèp l ap tire avè l, e nèg CPT yo l ap tire, e nèg 9 tèt yo l ap tire. Jodi a la nou lib, nou anndan pouvwa, n ap souse. Ou pa wè pouvwa lage peyi a lib nan men nou? Se nou menm ki gen peyaj, se nou menm ki gen tout kote, se nou ki gen tout zòn, se nou ki gen kote, nou santi nou fyè, bann mafya. Nou santi nou fyè kounye a nan peyi a, nou alèz. Ou pa wè kounye a menm la Sendomeng, ti mesye yo al pase mizè Sendomeng, ti mesye yo al travay di Sendomeng, ti medam yo al kouche a moun yo pa dwe kouche. Mesye, se pwoblèm peyi ki koz nou antre nan koripsyon, n ap fè tenten, n ap fè grimas nan peyi moun. Jodi a, on peyi pitit Desalin, nou asepte pran zam nan men blan, nou pran minisyon nan men Sendomeng, nou pran minisyon nan men anbasad amerikèn, nou pran minisyon nan men Nalim, nou pran minisyon nan men moun pou n asasine moun ki sanble nou. Sispann touye moun ki sanble nou. M ap di nou sa, li lè li tan pou n sispann touye moun ki sanble nou. Sispann touye moun ki sanble nou. Lè yon nèg ou kanpe ou pran, e pa li non ki pale pawòl sa. M sonje nan yon live ou te kanpe. E nèg sa k rele w blofè. Men kòman blofè sèvi. M sonje nan yon live nou t ap gade w. Pèp la t ap gade w. Ou te di se sèl Guy Philippe ki ka delivre l. Kounye a ou di Guy Philippe blofè? Aah. E CPT a k voye w! Ou pa wè nou tèlman blofè, oh Samuel bare kanapevè, Samuel bon pase, lè w te bezwen kraze penitansye nasyonal, Samuel, kiyès ki te bare w? Valè polis ki genyen k ap veye penitansye, kiyès ki bare w? Radyo telekominikasyon nan men w, ou kou yon gwo chèf, ou met tout nèg yo ap goumen, ou met tout nèg yo ap frape, lè w te bezwen kouri dèyè Ariel, sa k te bare w? Jòdi a ti primati w pa ka moute la, man. An ti primati w pa ka pran mòn nan moute, Samuel bare w, sa k Samuel bare w la? Bann blofè, bann magouyè, Samuel bare w, kisa k Samuel la? Lè w te bezwen pran Mibalè, chèf ki gen nan Mibalè, Locha lagè, nou antre nou pran kay nèg la menn, nou maspinen nèg la, nou kaka sou foto nèg la, nou fè yon pakèt bagay menn, yon nèg ki t ap goumen nan Sodo, ap goumen pou delivrans, finalman nou pran nèg la nou fizye l, nou antre nou fè yon pakèt krim mesye! Fòk nou fout pran konsyans bann vòlè! Ap vin di moun bare nou, ki moun ki bare nou sa a? E pou di m konsa n ap fè travay bòs nou. Nou prè pou n chita avèk anbasad amerikèn. Nou fyè lè yo rele nou. Oh, anbasad amerikèn rele m, anbasad amerikèn sesi, anbasad. Bann foli blan, bann blankomani, bann move maladi. Nou kontan! Oh, jounalis CNN vin bò kote m. Oh, m santi m fyè. Oh, m santi m alèz. Jounalis fè m kado, blofè, magouyè. E ou k blofè, Guy Philippe pa ka blofè devan w. Ou pa wè Guy Philippe se yon nèg entelijan, Guy Philippe se yon nèg lanati reklame pou Ayiti. Ou pa wè Guy Philippe, lè Guy Philippe wè bagay la cho nan bouda l, Aristide ap ba l presyon, Aristide di l tire moun pou li, Aristide di l fizye moun pou li, kisa w te wè Guy Philippe fè? Li fout kouri l sove. Lè yo wè Guy Philippe pandan l komisè nan Dèlma 33, Guy Philippe al fè yon travay nan Site Solèy, kote te gen nèg, baz, baz t ap bay pwoblèm. 147 baz nan Site Solèy ke Jean Bertrand Aristide kreye. Epi kounye a w di e Guy Philippe ki blofè. E ou k blofè. Depi 2018 mwen menm mwen te fanatik ou. Sa fè m wont jòdi a deklarasyon yo fè m vin rayi sa k rele w gang lan. E menm lè nou fizye m mesye m rayi nou. M rayi nou anpil mesye amò. Nou pa fout moun menn. Si jodi an la pozisyon nou pa ka bò kote pèp la nou pa fout moun. Nou pa fout moun. Se vre m pa konnen ki dat mwen, m pa konn ki dat mwen ka mouri menm lè nou fout jete m mesye. Nou pa fout moun menn, nou mechan. Nou mechan menn. Lè nap gade imaj kay moun yo nan Solino mesye nou kriminèl mesye. Nou kriminèl menn. Nou fèm rayi sak rele gang lanmèd la. Sensèman nou fèm rayi sak rele gang lan mesye. Etan ou wè gon jou kap rive menn. Gon jou kap rive. Ou wè jòdi an pou tèlman m santi pou ou menm sèlman menn. Si blan te ka debake nan peyi a fout lage bonm sou nou tout. Bann vòlè, bann visye. Ap trete nèg la de gang men yon nèg kap sakrifye vil pou yon peyi, yon nèg ki kòmanse batay 99, nèg la kouri lal sendomeng, yo arete nèg la an ekwatè, nèg la kouri lal meksik, nèg la nan tout bagay, nèg la pase mizè pou yon peyi men se nèg sa kounye a la pou ap trete de blofè e ou k magouyè an 2018 wap pran pòz bagay ou, ou se revolisyonè, bay pèp manti, kanada kanpe dèyè w, tout moun kanpe dèyè w jodi a la ou kanpe anfas nèg la men e sèl ou menm ki fout fèm rayi gang. Se vre m te konn ap goumen avèk nèg. Nèg te konn ap di m non Jacky, nèg sa yo, yo pa moun, nèg yo se kriminèl. M toujou ap goumen a nèg yo menn. Avan m fout antre nan yon renyon la, e sèl mwen menm ki te kanpe pou nou. Bann visye. Avan m pran machin mwen m al nan yon renyon la, mwen k kanpe pou nou sèlman menn. Locha lagè sòti pou l devore m pou nou. Tout nèg kanpe pou yo devore m pou nou menn. Men sòti w sa ou fè la, se sòti krab, se sòti k fè pèp la rayi w la jodi a. Pa gen pawòl ou pral di moun pou yo kwè w kounye a. Gen lè w te fout nan masak Lasalin nan vre, visye. Vagabon sal, fòk gen moun pale avè nou, bann kriminèl, bann kriminèl notwa, bann nèg enpitwayab, bann kriminèl san mezi. M fout rayi nou menn depi lè sa papa. De sòti krab ou bay la, m rayi w. E m se youn nan nèg ki konn ap goumen, k ap di non, se zam yo met nan men nèg yo, non se sistèm nan k fè l, se sesi. Tonnè boule m nou fout vle gang lan mesye. Bann kriminèl. Ou wè nou pran kay mwen Mibalè m pa di nou anyen. Nou mèt fout kraze l. Nou mèt kraze l. Ay m konnen m pap jwenn kay sa ankò. Bann kriminèl. Nou mèt kraze l. Kraze l. Kraze l. Tout nèg konnen kot kay sa ye nan mòn fò. Fout kraze l bann vòlè. Bann visye. M al chita m al nan renyon pou nou. M ap goumen pou nou. On sèl mwen menm. Pandan m nan renyon nèg yo sòti pou yo bat mwen. O Jaki se sesi se sela. Bann kriminèl. Nou fout kanpe nap trete de nèg kounya nap trete nèg blofè. Oh non Guy Philippe se blofè fòk ou sispann blofe moun kareman nèg la kanpe anfas Guy Philippe. Kounya se ou kap di nou Guy Philippe blofè e ou kap di pèp la Guy blofè. Ou pa blofè non ou menm nèg serye. Nèg serye. Nèg serye k leve 7 7 la la al di 7 out la la map antre nan primati. Epi l kenbe kòl la. Nèg serye w ye, bravo. Guy Philippe se blofè w se nèg serye. Degaje w delivre peyi an. Ou gen zam, Guy Philippe pa gen zam. Si se pa travay sistèm nan w ap fè, antre pran CPT a demen. Si se pa travay sistèm nan w ap fè, si se pa kòb ou pran nan men gouvèneman an, degaje w kontinye fè lapè lan. Fè nèg yo deplase Mibalè. Fè nèg yo deplase Savyen. Fè nèg yo deplase Matisan. Fè nèg yo deplase nan tout zòn yo, fè yo pran mòn. Lontan lè 2004 nèg yo t ap goumen se te nan mòn yo te goumen, yo pa t al enmègde malere anba a, yo pa t al tire malere anba a, yo pa t al tire pòv anba a. W ap di o wi nèg Guy Philippe yo te konn boule prizon. Non! E pa t konsa yo te konn fè l, bay moun verite. O nèg Guy Philippe yo, yo te boule prizon. E pa konsa non! Ou mal pale. W ap defann sa w ap defann nan, defann kòb ou. Defann bwas ou. Defann sistèm ou. Lè nèg yo te antre nan kesyon boule komisarya, se te on batay ke nèg yo t ap fè. Ki nèg ki te kanpe anfas yo? Gen de komisarya nèg yo antre, lè sa lapolis kouri, CIMO kouri yo nik kanpe, yo kenbe komisarya a. Yo t ap fè on batay pou delivrans peyi Ayiti. Nou menm kisa nou fè lè nou antre nan komisarya e pa touye nou touye polis yo? E pa koupe nou koupe tèt polis yo? E pa pran bouda polis yo pran yo m pa konn sa nal fè a vyann yo nal sale yo nou manje? Ap vin di Guy Philippe nèg Guy Philippe te boule komisarya nèg konbyen komisarya nèg Guy Philippe te boule? Ki kote? Hein? Nan tout dyèl nèg Guy Philippe yo te fè e sèl hinche e sèl hinche Nèg yo te fè on aksyon k te grav. Komisè lan te tonbe. Apre sa, di m ki kote nèg yo te touye komisè. Di m ki kote nèg yo te kraze komisarya yo. Guy Philippe te bon, nèg Guy Philippe yo te bon. Yo te pran komisarya yo, yo pa t kraze yo. Apa nou antre nan komisarya sivil lan la, nan Mibalè, kisa nou fè l? Nou krabinen l. Apa nou antre la, nan komisarya Kwadèboukè lan ki gen on pakèt lajan ki koute, nou krabinen l. Apa nou antre Borepo, nou pran tout ti pòs kazo, nou pran tout bagay ankò, nou kraze tout. Lè Guy Philippe, lè nèg Guy Philippe yo tap goumen yo konnen edifis yo yo bezwen yo. Nou fèm rayiw menn. Nou fèm rayi nou anfen mesye. Ou kanpe ankò kanpe nan gwoup nèg wap di konsa ah se sèl Guy Philippe ki ka sove peyi an kounya chak maten ou leve nan bouda Guy Philippe ou leve. Oh Guy Philippe met pye w atè a Guy Philippe se blofè Guy Philippe se magouyè. Kote Guy Philippe magouyè sa? Guy Philippe e nan mawon l te ye wi lè n tap fè tenten nou an Ayiti. Guy Philippe te nan mawon Sendomeng. Guy Philippe antre an Repiblik Dominikèn an oktòb 2000. An oktòb 2000. Guy pral retounen an Ayiti 4 fevriye, 4 fevriye 2004. Lè Guy Philippe rive 4 fevriye 2004 an Ayiti, Le 5, tout jounalis an Ayiti pral konn Guy Philippe antre Ayiti. Nan 9 jou, sa k pral bay 5 jou ke Guy Philippe fè an Ayiti, l al kot Chanblen, li chita ak Chanblen, li di chita ak Ti Wil, epi l di mesye yo, silvouplè, silvouplè mesye, m pral reprezante nou, paske nou konnen nou pa ka kandida, m pral reprezante nou. E la, Guy Philippe kòmanse pile pye l Ayiti an la. Kounye a, lè Guy Philippe te antre a, tout batay fini wi. Guy Philippe antre nan 9 jou, tande, le 4, sa k pral bay 9 jou, le 13, Guy Philippe pral mande Chanblen pou l pran tèt rebèl lan pou l reprezante l nan eleksyon. Ebyen, Guy Philippe al kreye FRN, Front pour la Reconstruction Nationale d'Haïti. Epi n ap pran pòz kounye a ap kriminen Guy Philippe jodi an la. Guy Philippe se yon sèvis li t al mande pou l te kenbe tèt lame an, Guy pa ka blofè devan w. E pa Guy kòmsi k te kraze. Ou konn kiyès ki te fè batay kont Jean Bertrand Aristide yo? Ou te konn Boniface kote l te kache a? Nou te konnen byen. Menm Evens Paul ki t al chache Jean Bertrand Aristide nan n konnen l. Nou konn Andy Aped. Pa mete Guy Philippe nan tripotay nou. Guy Philippe te mawon. Sèl sa m moute maten an lan pou m di. M ap gade mesaj ou chak jou. Chak jou, kounye a ou tonbe nan tenten nèt. E se mesaj sa, se mesaj sa k pral fè moun yo kenbe w. Ou te konn pale byen pwòp. Mwen menm m te konn ap goumen pou nou. Men jòdi a, mesye, m pa kache de di nou, bon, nou fè m wont. M gen enpresyon ke menm jan m sot bak konn ap pale de nou an la, l p ap pran sa nan men nou. W ap trete on lidè de blofè. Ou blofè met pye w atè a. Hein? An w ap trete, ki revolisyonè w konn wè k met pye l atè? Ki kenbe zam nan men l k al goumen ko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  ou kounye a la ki revolisyonè k fè aksyon sa a? Menm la Siri nou konn ap pale a l pa t kenbe zam nan men l pou l t ap batay non. Al gad nan Nepal la a ti nèg ou wè k pran bal la e pa li menm ki minis e pa li k sesi e pa li k sela e pa li k nan òganizasyon eleksyon non. Kòm nou konn istwa Fidel Castro al gade l non li t al pran zam pou l ap tire atè lan. Nan ki gwoup, ki moun ki fè revolisyon nan mond lan epi ki pa se estratèj moun sa yo ye. W ap wè l gon ekip ki pwisan epi w ap wè gon skandal ki pete nan peyi an, w ap wè nou n ap batay, manifestasyon epi lè pèp la rele l l ap antre. Kounye a la w gentan ap blofe moun paske w gentan ou gen lespri, ou gentan ap di moun konsa o wi, pa batay pou n pran pouvwa pou n bay moun sa yo, moun sa yo pa sesi, w ap plenyen. Ayen plenyen frè m. Mwen m byen kontan ke nou nan fas, nou anfas Guy Philippe. M ap pran kèk apèl. M byen kontan ke nou anfas Guy Philippe. M kontan. Ou konn poutèt ki m kontan? Pou Morvan. M lonmen non Morvan nan menm pou Morvan ki pa idantifye, ki di se Guy Philippe ki te voye w kraze Penitansye Nasyonal. Bravo. Si Morvan te gen santiman l ta dwe mande ekskiz e l ta dwe pran Guy Philippe kòm yon sèvo. A se Morvan ki te di e Guy Philippe ki te kreye Viv Ansanm. Anben, a pa li kounye a? A pa prezidan Viv Ansanm nan kanpe anfas Guy Philippe kounye a? A pa prezidan Viv Ansanm nan kanpe anfas Guy? Li kanpe kif kif. Li lage yon premyè mesaj nan bouda Guy. Baw! Li lage yon dezyèm nan bouda Guy. Baw! Li lage yon twazyèm nan bouda Guy. Baw! Ala sistèm pwisan papa! Twazyèm mesaj lan tèlman move l trete de Guy blofè. Li di Guy, Guy se menm bagay avè l li ye paske l di Guy te konn boule komisarya. Manti! Ou fout konn moun ki te konn boule komisarya yo. M pa gen pwoblèm non. Ou konn moun ki te konn batay yo. Guy pa t la. Guy pa t ann Ayiti. E si nou gen santiman pou n di l, nou ka di l. E nou konn dat Guy ta ale, nou konn dat Guy tounen. Guy pa t la. Lonmen non Ravix frè m. Ou konn istwa yo pase m. Ravix Remisent. E Clotaire Jean Baptiste. E nèg sa yo ki t ap goumen. Hector. Dray. Ou konnen yo byen. Poti. Wenson. Ou konnen yo byen. Ou wè m site non yo. Al fè istwa ankò. Repran liv ou. Rebrase. Ou fon sòti krab menn. Ou fè pèp la wè w ap travay pou sistèm nan. Zam nan men w yo, se menm blan yo k ba ou l. Kounye a w ap fè moun vin wè w menm jan ak Guy Philippe. Ou menm jan ak Guy Philippe. E egzil wi pou w te pran. Antre Sendomeng non pou yo mare w, vagabon. Guy Philippe se yon sitwayen li ye w ap mete w menm jan ak Guy. Guy se yon senatè de la repiblik w ap mete w menm jan ak Guy. Guy se yon moun ki gen pèp dèyè l ki vote l plizyè fwa, 3 fwa nan eleksyon ou menm. Kisa w fout ye? E 14 an w te fè nan lapolis epi w antre nan gang wi. Guy kandida o sena l genyen eleksyon 3 fwa al fè istwa w. Al fè istwa w. Si te gen anpil moun ki te gen estim pou nou, kounye a w ap fè moun yo fè bak, w ap fè pèp la fè bak sou ou. Paske yo wè w gon travay w ap fè pèsonèlman. Refè istwa w ankò. Guy Philippe poze kandida a la prezidans. Prezidan, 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 prezidan. Ou pa ka pran Guy Philippe pou w ap mete l menm jan avè w, o Guy te konn boule prizon, Guy te konn sesi. Manti.